Medam e mesye, bonjou, bonswa. Bon, jodi a se pa show Dominical, sa se yon bagay espesyal ki gen jodi a la, n avèk yon sipèsta, yon megasta. Yon nèg nou fè dè jou e dè nwi n ap chèche jodi a la, anpil sakrifis. Nou gen misye la, nou pa gen nan show Dominical, nou gen jodi a anpil, anpil mouvman mennen pou nou jwenn misye jodi a la, pou nou ka vin fè sa. David fè sa, sa k pase? Monchè, m la, m la, e ou te rele m pou show Dominical. Ti mesye, m toujou di sa, depi se bagay ayisyen, depi se bagay ayisyen, nou rele m, m disponib. Rele, pale avèk moun ki responsab la, mwen m la, m prezan. Jodi a nou byen kontan paske David César se yon nèg nou gen anpil respè pou li. Dayè pou sa misye fè nan Reggaeton Boys, se yon nèg nou gen prè de 10 an n ap swiv David Versailles. David Versailles se youn aprè ki vin, nou te sipoze gentan gen misye nan show Tropical. E bon, nou konnen sipèsta sa, megasta sa prèske pa gen tan, se yon nèg k ap vwayaje pasi pala, yon nèg ki pa gen tan pou bagay ap regle. David Versailles, jodi a la, nou pa t konnen si n ap rankontre w nan festival la la. Sa k pase menm? Bon bagay, envitasyon, èske yon envitasyon espesyal ou te gen jodi a? Pou di mesye sa k ap fèt. Bon, e sa ki pase m la, se paske gen yon bon inisyativ ki se Miss Haiti in Chile. Yo envite m pou m vin chante on de twa tèm. M la, m di prezan mwen menm. Depi se bagay ayisyen k ap fèt, m toujou renmen, m toujou renmen la. Men David Versailles, nou gen lontan piblik ayisyen n ap chache w la, nou te sipoze gentan gen w nan emisyon an deja. E m wè w se yon nèg ki saj wi la, pou jan manadjè w reponn. Baz, m pral di w, tout moun ki bezwen jwenn avèk mwen, se pou yo monte sou paj la, davidversailles.com oubyen .cl, e n ap jwenn mwen dirèk. Nou annik nou ekri n ap jwenn mwen. Paske piblik ayisyen an, nou konnen piblik chilyèn nan gentan konnen kisa k David Versailles, men se si ayisyen pou nonb dayisyen k ap antre isi, anpil ti jèn k ap fonksyone nan kominote ayisyèn nan, k ap fè mizik sitou, nèg yo bezwen konnen, bezwen pale avèk David Versailles, bezwen fè konesans avèk sipèsta sa, avèk megasta sa, paske w gentan fè yon travay enòm nan kominote a. E pa gen moun nou pale de David Versailles la, pa gen bòn nòt de David Versailles. Monchè m pral di w, lè m te rive la mwen an 2003, m gen 15 an la, m pa t travay pou piblik ayisyen an poutèt, poutèt kisa? Li pa t gen anpil. Men ti mesye, jodi a m wè gen yon kominote ayisyèn ki trè gran, m wè n ap fè bagay ki pozitif. Donk, epi kounye a m kòmanse ap travay, m ap fè mizik, m ap met kreyòl ladan l, m ap met espanyòl, m ap fè mizik avèk lòt chantè ki Ayiti yo tou, pou m ka rantre sou mache ayisyen an. Paske ou gen yon mega hit k ap woule Ayiti, e mizik sa k fèk sot ap pase la moun ap tande la. Bon, bon, sa fè mwen de 2 semèn, m mete deyò Caribbean Love ki se mizik Eud avèk Admiral T. Yo voye l ban mwen, yo di m mete yon feat ladan l, fè mizik la rantre nan mache laten an. Donk, kòm li gen kreyòl, li gen anglè, a franse, m met espanyòl, m mete mizik la nan Chili, li ap sonnen nan radyo, m mete l nan televizyon. Nan premye semèn mas la, mizik la ap kòmanse nan tout televizyon, m mete l nan feyton. Donk, Sèlman w ap elaji, w ap elaji mache a. M ap mete mizik ayisyen an nan Chili. Men jodi a la, kisa k pral genyen? Paske envitasyon espesyal sa ou gen la, èske w ap pèfòme ou di mwens èske se yon envitasyon, kisa k genyen jodi a? Bon, m pral di w, men medam Kimis yo, yo patisipe nan videyo Caribbean Love la. Donk, yo envite m pou m vini jodi a pou m patisipe nan final Miss lan. Donk, m pral chante 2 mizik aswè a la. Nou pral pase l byen, se pou sa n la. Mwen m fèt pou sa mwen. Paske sa se yon brèf nou ba ou, paske emisyon prensipal la ou sipoze pase ladann paske ou konnen gen anpil bagay pou n pale. Aprè chit The Reggaeton Boys, The Reggaeton Boys nou pase a Yele. E nou fè emisyon avèk Givens, Givens di prè de 7 an nou pa pale, gon ekip bagay, paske jodi a nou pa tyen aske pou pale de sa, paske fò patisipe nan emisyon Show Tropical la, paske fanatik ayisyen ap tann ou tou. I gon bagay ou di la m ta renmen i korije l. Ou di chit i Reggaeton Boys. Non men, non, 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 non. I pa gen chit non men. M pral di w, gwoup la fè anpil bagay la. Nou rekonèt sa. Nou pase nan tout gwo esenaryo ki gen sof Vinya. Ya. Donk, m pap di chit. Reggaeton Boys, e pou mwen, se yon lekòl. M pase lekòl la, m fè inivèsite m, i ladann. Donk tout sa m ap fè la, jodi a la, avèk karyè pa m, se nan Reggaeton Boys mwen aprann li. Donk m pa wè l kòm yon chit. Mwen se yon palye. Non, sa k fè nou pale de chit, paske ou konnen Reggaeton Boys te fòme avèk nou 3, pa vre? Kounye a se si nou gen dèzane nou pa reyini pou nou fè mizik. Non, m toujou avèk Pierre. Men David, e n ap pale de Givens alò. Bon, Givens pral di w la. Alò se nan emisyon Show Tropical w ap vin pale tout bagay yo nèt, paske nou gen pou n pale de tout bagay yo, paske gen anpil bagay nou konnen pou n pale yo. Gen de lè papa, e menm jan avèk yon relasyon gason avèk fanm. Lè w konnen yon fanm, ou konnen l enkoni, non? Ou koutize l, pale avè l. Nou ka fè 3 zan, 4 an, 5 an, 10 zan. Lè n kite papa, li tounen vin yon nouvèl vi. Yon enkoni pou ou. Men papa, sa pa vle di ke tout sa n te pase ansanm yo, m bliye l. Nou gen dwa pa wè. M gen 7 a 8 an vre m pa wè misye, men m toujou gen, sa nou fè, sa nou fè ansanm m toujou gen bon souvni de sa n te fè nan gwoup la. Ben sa se si, lè w patisipe nan Show Tropical nou gen anpil kesyon pou n poze w sou sa. Èske nou panse ka gon mizik Reggaeton Boys? Èske nou gen pwojè a ou di mwen? Baz, m p ap ba w manti. Reggaeton Boys li pa egziste depi 2010. Aprè sa m fè 3 zan avèk Pierre, nou fè R Boys. Ya. An 2013, Pierre di m ou konn sa k gen, m pral chanje, m pral chanje bagay. Misye chanje, misye al travay nan min. Ya. An 2013, mwen kontinye pou kont mwen. Donk si m di w ke m ap fè yon lòt mizik, non, m panse m ap ba w, m pa ka ba w manti. Nan moman sa la, m pa gen pwojè pou m fè mizik avèk Reggaeton Boys. Nan moman sa la, m ap chante pou kont mwen, m ap fè albòm mwen. M gentan gen youn deja ki sòti kòm solis. E gwoup la pou mwen se yon lekòl. M byen kontan m te pase ladan l. Men mwen kontinye ak mwen. Non, se si, paske nou wè anpil siksè, nou wè anpil bèl videyo ap lage, ou gon bèl mizik k ap mache, n ap gad bèl videyo w ap fè. E Givens tou, li pale trè byen de ou, misye di ou se yon nèg ki gen anpil kouraj, paske aprè Reggaeton Boys, tout moun gen moun k ap fè biznis, se si Givens al nan antre nan biznis, Givens pa kontinye chante, ou menm ou kenbe karyè mizik la, w ap mache ansanm avè l. Monchè, nou felisite w e tout Ayisyen isit ki felisite w tou pou travay ou. Monchè, m pral di w menn, e mwen nan mizik la, se pa yon aza. Depi m timoun e m ap chante Ayiti. Men legliz, mwen pa konnen si ou te konn pastè Joël Jeune e nan wane. Donk, depi m timoun mwen anndan legliz e m ap chante jiska 21 an mwen rive la. Mwen kontinye. Donk, lè m wè. Mwen pa wè mwen menm ki pral chita fè lòt bagay ki se pa mizik. Ay, mizik la nan san w. Se vi m li ye. M pa ka kite l dèyè. Bon, donk, e sa k ban m gou pou m viv menn. Yeah, paske ou gen anpil moun k ap swiv ou tou, gen anpil Ayisyen ki renmen travay w ap fè sitou nan kominote a, paske lè ou chante David, ou pa sèlman reprezante tèt ou, ou reprezante yon kouch Ayisyen. Paske se tout Ayisyen ou reprezante kounya. Men, David, kisa ki genyen? Èske ou pa janm gon featuring avèk yon atis ayisyen ki ap viv Chili? Premye, yon atis ayisyen ki ap viv Chili, paske gen anpil talan la. Atè a full talan kounya. Mwen pa rekonèt yo. M pa, bon, kòm kominote a fèk ap grandi, Paske, e poutèt sa nou vin ak Show Tropical. Show Tropical se yon show nou fè pou nou apiye sitou talan lokal yo. Sa vle di, e menm jan pwogram sa fèt la, nou vini pou n gade mis yo, pou n gade pèfòmans yo, pou n gade talan yo, epi pou nou emèt li bay piblik la. E mizik la fèt men se pou pataje. E menm jan m pataje avèk Eud, avèk Admiral, m pataje avèk anpil chilyen tou, ya, m pa gen okenn pwoblèm mwen menm pou m pataje l avèk ayisyen. Men si yon ayisyen ta bezwen fè yon mizik isi, e nòm yo se kòman ta ye pou pran rankont la? Premye nòm nan, m pa fè mizik pou m fè mizik. Gen nèg, baz, se pou ekri mizik papa. On timoun 15 an ka, li ka chita li ekri mizik, li di bon, m fè youn. Non, mwen menm, nòm nan, 1, se fè yon grenn mizik nou konnen k ap frape tout kote, ki komèsyal, e nou ka vann li tout kote. E paske se de sa m viv. Yeah, se biznis alò. M pa pral rantre nan studio mwen. W ap pèdi tan. E pou nèg la pran mizik la pou l al sere l lakay li. Non. Pou nèg la ka vann mizik la. M ap chita, m ap di bon, kisa w pral fè avè l? Èske w panse mete l nan radyo, nan televizyon, nan sesi, nan sela? Si se pou YouTube menm, tout moun ka monte bagay sou YouTube. Non, fò n chita, fò misye gen yon plan, yon plan de marketing e pwomosyon. La, m ap di, ok, e mizik sa pral ban. E paske mwen, pou mwen, se pa yon hobby li ye. Se sa k ban m manje, e sa k bay pitit mwen yo manje. Donk, se yon biznis li ye. Il fò n chita fè l byen. E sa k premye nòm nan. Se trè byen. E yon mesaj, bon, nou pa ka kenbe w twòp paske w konnen se si w poko cho a. E poko cho twopikal paske lè w patisipe nan cho a, nou pral respekte nòm cho a paske cho a nou gon fòma pou li. E nou gen de kesyon tou, nou vi w tou, fò nou pale de vi w, de tout bagay nou konnen de ou. E kisa w ka di piblik la? Se kilè nou ka gen w nan cho twopikal? Paske lè w devan kamera la, sa w pale a piblik la. Se yon bagay ki senp li ye wi. San ni i monte sou paj la oubyen ou gen kontak moun nan deja, annik ekri l, ou wè si dat la bon, si m pa gen anyen, epi n ap fè l men, se bagay la konsa l ye.